Zanmi m, m pa konn nasyonalite, m pa konnen ki opinyon politik ou. M pa konn kisa w panse, m pa konn nan kisa w kwè, an efè. Men sèlman sa m ap di w nan moman sa a. Foto sa w ap gad la se foto prezidan Jovenel Moïse, prezidan Repiblik Dayiti. Nèg opozisyon yo asasine. Nèg opozisyon yo fini avè l. Ou menm, di m kisa w panse? Kisa w panse? Ou ta nan peyi etranje, ou ta bezwen al envesti, ou ta pral envesti nan peyi sa a? Ou ta nan peyi etranje, ou fin gen lajan, ou ta pral envesti nan peyi sa a? On peyi kote mèt la se opozisyon k mande, on peyi kote mèt la depi w vle chanjman, yo tchwe w. Peyi Dayiti kounye a vin yon peyi kanibal. Gad sa yo fè on prezidan. Gad sa yo fè on prezidan anndan rezidans prive l. Paske nèg la ap preche chanjman, paske l vle fè on bagay ki bon. Se la n va wè, depi sou Janklod, depi lè Janklod te fin di peyi Dayiti gon sigarèt ki limen nan de pwent lan, pa gen anyen k ap ka chanje l, ebyen mwen menm pou mwen menm se Bondye sèlman k ap ka chanje salopri peyi sa. M rele l salopri peyi, paske monchè, m ap di sa konsa, on Ayisyen k nan peyi blan ka chanje nasyonalite w, chanje l, se wont li ye. E l pi wont ankò, se lè on moun wè w, l ap mande w monchè, o, apa yo tiye w prezidan nan peyi w la. Le président de la République a été tué par des bandits. Mesye, kisa sa vle di? Gad on tenten. E pa menm bandi non. Sa se konplotaj li ye wi. Sa se konplotaj Don Kato. Se konplotaj. Don Kato te di sa nan video. Se konplo, se konplo Don Kato. Se konplo André Michel. Se konplo Moïse Jean Charles. Se la m pral wè monchè si peyi Dayiti gen jistis. E pap gen jistis paske peyi a kounye a l pral tonbe anba men asasen sa yo kounye a. Se la l pwoblèm nan. Ki vle di moun Jovenel al atake boujwa. L al atake boujwa, ebyen boujwa ankò mwen voye tiye l. L al atake yon pakèt senatè vòlè, ebyen kisa yo fè? Yo voye tiye l, yo mete ansanm yo tiye l. Se la nou pral wè peyi sa pa gon kote l prale. Peyi sa pa gon kote l prale. Li pa pral okenn kote. Mwen m pap ba nou manti monchè, ou menm ki aletranje, ou menm ki pa viv nan fucking peyi sa a, ou chanje nasyonalite w, pa fout pye w nan peyi sa mèt la. Rete kote w ye a, kisa w pral fè nan yon peyi konsa mèt la? Kisa w pral fè nan yon peyi konsa? Si prezidan an ki se yon moun ki gen plis sekirite yo tchwe l, e ou menm, kisa w pral fè? Ou pral gen yon milyon dola, ou pral gaspiye l, al fè vòlò, fè atoufè tchwe w? E sa w pral fè? Monchè, chapo ba pou nou mesye kriminèl sa yo nan peyi sa. Chapo ba pou nou. Men pa bliye, gen loray, loray ka tonbe sou nou. E pa bliye tou gon Bondye nan syèl la. Bondye nan syèl la, li gen pou l vin pou nou mesye. Li gen pou l apwoche pou nou. Pa bliye tout sa w fè se lè w ap peye l. Nou tchwe Jovenel jodi a, men pa bliye, pi devan tou nou ka mouri tou. E m panse videyo sa, Don Kato, Don Kato se youn ladan yo tou. Don Kato, André Michel, nèg ti figi won tankou figi kochon an. Apre André Michel, gen yon pakèt lòt senatè ankò. Youri Latortue, nou tout nèt mesye, nou tout nan konplo a. Nou tout nan konplo a. Nou tout nèt nan konplo a. Paske prezidan an, l al manyen nèg li pa ta dwe manyen. L al manyen dosye ki te gen maleng ladan yo. Moun ki t ap souse anndan nan peyi a, l al retire mamata nan men yo. Anben men sa nou fè l mesye. Se la nou montre avèk pèp ayisyen an vrèman, moun ki nan klas bas la pa gen kote yo prale. Se twalèt y ap toujou ka manje. Se pousyè y ap toujou ka manje lakay yo. Men nou menm n ap toujou kapab fè chèk blanch, chèk sou non manman nou, chèk sou non papa nou ki pa menm ka fè anyen. N ap toujou ka fè chèk sou non yo, chèk zonbi, bann vòlè mesye. Se vòlè nou ye mesye. Youri Latortue, e vòlè nou ye mesye. Don Kato, e vòlè nou ye mesye. Moïse Jean Charles, e vòlè ou ye. André Michel, m p ap ban nou manti. Nou menm mesye, wè si pèp ayisyen an se yon pèp ayisyen ki te gen, se pa yon pèp ki te lach, pèp ayisyen an te dwe asasinen nou menm jan nou asasinen prezidan. Nou mal mesye. Nou mal anpil. E se konplo nou tchwe prezidan. Se konplo nou ki tchwe prezidan. Pèp ayisyen son, gon pakèt ayisyen mèt la, son pakèt nèg san konsyans yo ye, nenpòt jan bagay la pase yo aksepte l. Nenpòt jan sa pase yo aksepte l. Men m ap di nou sa, m ap di nou sa konsa mesye. Bat chen an tann mèt li. Jodi a nou asasinen prezidan, men demen se ap kou pa nou. Se konsa lavi a ye.